anlè a. M dakò avè w cheri. Pa gen Biden. Ok, ok, ok. So, ou voye demand nan live lan la, kisa w gen pou di avè nou, kisa w ap bay, bay. Non, mwen jis rele pou m felisite w paske mwen toujou ap gade live ou epi m toujou ap swiv ou tou. Ok. Mwen jis rele w pou m felisite w pou bèl travay sa w ap fè a. Ok. Men, mèsi cheri pou konpliman. Men èske w konnen bò isi an tou, depi w pase, gon, depi se fi ou ye ou pase bò isi an, gon sòt de batèm pou nou fè ansanm avèk ou, tou sa. Èske w te konn sa? W ap batize m? Alèz cheri, m ap batize w. Men e pa fason w konn tande lòt moun yo ap batize a non, lòt jan m ap batize w. A ben ok, pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm? Ou pa gen pwoblèm ou di non? Yeah, m di w m ap tande w. Ok, e mezanmi tout moun k ap gade nou la, si nou ta renmen m poze madam, kòman w rele cheri? Annie, men non w wè a pou di Freddy. Ok, ok, e si gen moun la ki ta renmen m poze e madam Pretty kesyon, silvouplè, mete ti dife anba live lan pou mwen si nou ta renmen m poze kesyon, mete ti dife anba live lan la pou mwen. Avan m batize madam nan la, mete ti dife pou n konn si batèm nan ap byen fèt. Put some fire mezanmi. N ap big up Aurore depi Aurore parèt li tou parèt a kado l. Love you Aurore. Mete dife, mete dife, mete dife mezanmi mete dife. Dife w twò piti, dife w twò piti. Nou fèk kòmanse la, nou sipoze met live la an chalè. Nou sipoze met live la an chalè, ok. E, men madam Pretty kole. Ah, ok, li la, li la, li la, li la, li la. Ok, e madam Pretty, nou pral, nou, kijan w vle m kòmanse ak kesyon an? Ou vle m ale nan wo pou n, nou vle n al nan wo pou n monte pi wo oubyen nan ba pou n monte pi wo? Kote ou vle, paske m pa konn ki kesyon ou pral poze m. Men ou pa konn ki jan de kesyon m konn abitye poze tou? Ah non, sa pral depann de kiyès, paske m konn si w ap pale a plizyè moun, gen moun ki pa may, ki jan yo ye a yo pwouve l, mwen menm m pa konn ki jan de kesyon w pral poze m. Non, mwen menm, men sa m ta renmen w fè. Premye bagay ou ta sipoze konnen se ke bò isi a se yon lekòl li ye. Ok, so gen nan nou la ki pral fè erè, gen nan nou la ki pral aprann de nouvo bagay, gen nan nou la ki pral griyen dan nou paske nan sal de klas la gen plizyè bagay. Yolopik k ap fè gwo, ooh, Yolopik, Yolopik, sèl bagay k ap fè live lan ble la bagay. Eh, timoun, depi n kòmanse ban m kado la, m pral plis, toutotan gen kado, toutotan m ap chawony, wi. So, se nan klas ou ye la cheri. Ou konprann? Chak sa w di, gen moun k ap tande w e gen moun ki pral aprann de sa w veki nan lavi w. Èske w konprann? Pa egzanp, si w te fè yon move eksperyans la, ou vin rakonte sa bò isi an, petèt gon moun la nan demen si Dye vle ki ta pral fè menm bagay la, men akoz ou mal viv li, li tou ralanti li menm, li di non, li p ap fè sa li menm, ou menm ou sove lavi l oubyen ou sove yon moman nan lavi l. Èske w konprann? E menm jan tou, si gen de bagay ou konnen nan lòt bagay pou w di yo la, lè m poze w kesyon, bay verite, pa bay manti. Konsa tou, n ap aprann jenès la de twa bagay ki bon, ak de twa bagay ki pa bon tou, paske lavi an pa fèt sèlman de bagay ki bon. Èske w konprann? Yeah. So, nou pral kòmanse ansanm avèk ou. M espere w konprann sa m di w lan epi pou nou ka kòmanse. Si w konprann, di, Toto ann fann langèt. Kòman w di pou m di bagay la? Si w konprann eksplikasyon m sot ba w yo la, di Toto ann fann langèt. Ok Toto ann fann langèt ou. Alèz, alèz. E pa yo non. M pa t presize non kiyès. M pa di si se langèt ou, si se langèt moun yo. Ok. Ok. Ok, ok, ok. N ap pati, n ap pati timoun, gon ti bagay la nan mayo a mezanmi, li nwi m. N ap pati, n ap pati pou premye kesyon an. Ti kesyon fasil. Dayè se premye fwa n ap poze kesyon fasil sa bò isi an. Aktyèlman la, ki kilòt ki sou ou cheri? M pa gen kilòt. Oh! Kot kilòt la? Kot kilòt la? Sa w fè avè l? Sa w regle avè l? M lakay mwen, li fè cho, m pa bezwen gen tout bagay sa yo sou mwen. Ok, ale, e ban m di w, nan moman la, ou gen pwèl oubyen ou san pwèl? M san pwèl. Ok. Ki lè w renmen koko a? Oh, avan tou, kijan. Nou di koko di oubyen bouboun oubyen chouchoun ou di pou kò la? Koko. Ok, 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 ok. Poukisa, e kijan w renmen koko a? Ou renmen koko a a pwèl oubyen san pwèl? San pwèl. Poukisa? M pa konnen, m jis pa renmen pwèl. Ni pou, ni kòmsi mennaj mwen tou pa ka gen pwèl paske m pa renmen pwèl. Sa vle di si w renmen avèk yon blòdè lè w fè misye raze tout pwèl ki nan bouda l, nan fwèt bouda l? Alèz, paske m pa renmen pwèl. Oh, pwèl nan fwèt bouda l e k virilite yon gason wi, e li k vle di nou se yon, nou se òm wi. Mwen menm, m pa rive jis nan bouda non, mwen menm m pa rive jis nan bouda, m ap pale, m ap pale devan. Paske e sak fè nou bo, nou pa, ou pa wè gason ap raze pwèl nan fwèt bouda w non. E kenbe, kenbe, ou konprann? Ok, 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 n ap pati, n ap pati pou dezyèm kesyon an. So mezanmi pandan map poze kesyon an mezanmi silvouplè nou pa oblije ap plede fèm plede pale anpil ann tapote ann tapote paske like sa m wè nou bay lan la toutotan gen like toutotan map chawony toutotan gen kado se toutotan map chawony toutotan live la poze se toutotan map poze toutotan gen dife se toutotan map cho paske aswè a la m eksite ok e Pretty ti zozo oubyen gwo zozo sa w pi renmen? Ti zozo. Poukisa w renmen ti zozo? Paske m ka djope byen sou li. Ou ka djope. Lè w di djope a, sa k djope a cheri? Sa vle di m ka alèz sou li, lè m moute sou li, m byen alèz mwen, m alèz kò m, m sekwe kò mwen. Ok, e sa k fè, e sa vle di ou menm, ou renmen lè w ap fè bagay pou w alèz, pou w ka vire jan w vle, fè plake, fè bagay tankou kolonèl. On fanm kout m ye, se fò se ti bagay nòmal, ti peni nòmal ki fè m, ha, ki fè m anlè. Ok, ti peni nòmal. Men ki pòz prefere w cheri? Back shot kan kabann. Back shot kan kabann, ok. Men pou yon bon back shot, kijan, ak kisa l ta sipoze akonpanye? Tap, dan krab? Tap, tap. Hein? Tap. Ok, ou renmen tap. Èske w ka, ki, lojikman, kijan yon gason ta sipoze bay tap la nan back shot la pou l byen bay li? Lè l ouvè pla men l, epi l lage tap la, bla! Epi l fè yon poz. Men se pa tap vire tounen pou l ap bay tap non, li fin bay, li byen pran swen l, li bon pwent, lè fini li byen bay men li, lage l bò bouda m, e m gen bouda pou sa tou. Ou gen bouda, oh shit, bebe ouvri kamera a, oh, deep. M pa ouvè l! M tout ouvri. Banm poze yon kesyon talè, timoun, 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 ok, banm mande, si pa egzanp pèp la ta reklame kamera, èske w ap ouvri l pou nou? E pa pou, banm di w, banm, avan w reponn mwen, men kòman nou ye bò isi a. Lè nou di w ouvri kamera, e pa kòmsi w ap fè tout live lan nèt non. Se nou just bezwen wè ak kiyès n ap pale aprè sa w ap fèmen l. Èske w konprann? Banm rale mwen si m ka. Banm di w, si, talè, talè, poko ouvri l, n ap mande pèp la anvan. Mezanmi, si nou vle madam nan ouvri kamera, tout moun nèt nan kòmantè yo la mezanmi, ekri kamera. Nou pa menm bezwen di ouvri. Just ekri kamera epi n ap konprann. Just ekri kamera sèlman. Mezanmi. Ale, n ap ba w kamera ni an fransè, ni an kreyòl. Wè la, nou ba w l an tout lang nèt. Kamera, eh, men madam nan ap kole, mesye, pandan m rive nan bèl pati sa, mesye, madam nan ap kole. Eh, m pa renmen lè w kole a menm non, lè w an poz la, w fè kè m sote. Non, m pa kole. Ah, ok, ok. An atandan, mete yon ti bagay sou ou, cheri, tankou pou w pa parèt toutouni nan live lan la. Epi ouvri kamera pou nou. M gen lè met yon bagay sou mwen. Ah, ok. Pa mete, nou pa renmen lè w mete jean, nou pa renmen jeans yo non. Jeans yo, ou konnen l fè cho. Li fè cho, nou pa renmen jeans. Ok, ou men ouvri kamera pou nou non, cheri. Pou nou wè ak kiyès n ap pale, pou enspire nou plis kesyon. Mèsi. Kamera kan. Oh wow, oh wow, wouch, mi amor, oh wow, depi w voye kado, w fè m eksite, wouch, kado, oh wow. Kado yo mete m sou sa. Nou poko wè w non cheri. Èske mwen ki poko wè l sèlman oubyen nou tout ki poko wè l mesye? Ah ok ok ok. Salut Pretty. Bagay. Ok Pretty Pretty, èske w ka mete kamera kanpe yon ti kote pou mwen byen rapid anvan twòp moun pa parèt la? Met kamera kanpe yon kote pou nou. Èske w byen wè m? M poko, non ou fèmen kamera, ou fèmen kamera, nou pa wè w byen la non. Wi Pretty, fon ti avanse vin jwenn mwen Pretty. Ou bon la Pretty, ou bon la, ou bon la Pretty. Pretty. Fò m ta chache yon, fò m ta chache yon ti surnom pou ou wi Didi, ooh Didi. Oh Didi. Fon ti vire, poko, fon ti vire, fon ti vire ankò, fon ti vire pou n ka pale, fon ti vire pou n pale, fon ti vire pou n pale. Fon ti souke l pou mwen. Fon ti souke l anvan ale. Non, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa. Ok, ok, ann pale Pretty. Mezanmi, m espere nou tout la wè Pretty. Pretty gen bagay, Pretty gen kote pou l pran bagay. N ap kontinye ansanm avèk kesyon yo. Yes, ou alèz, ou ka ou rekouche ankò pou nou pale? Yeah, m ap tande w. Aurore, je t'aime aussi, Aurore. Chak kado ou voye la, m santi m eksite. Ok, e m wè w gen yon bèl bouda, cheri. Tankou kisa w ka fè a bouda sa? Pa egzanp, si w ta sou kabann ansanm avèk yon nèg, kisa bouda sa ka itil ou? Kisa li ka itil mwen avèk yon nèg? Wi, si pa egzanp ou sou kabann avèk yon nèg. Yo lopik, twòp dlo, twòp dlo, twòp dlo. N ap fè tout sa ke nou gen pou n fè. N ap fè lanmou, n ap fè bagay. Anpil lòbèy. Yeah, m konnen, men tankou kisa bouda itil ou menm? Pa egzanp, lè yon fi ki gen gwo gwo tete, li gon mòd li di li pran tete a li mete l nan mitan, li pran tete a, li met zozo a nan mitan l, epi l ap monte l desann. Sa vle di li itil li sou kabann nan. M chita sou li, m chita sou mennaj mwen. Ok, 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 ok. Epi m ap souke bouda m. Vwa, se pawòl sa m t ap tann nan men w, w ap souke bouda. Yeah. Konbyen tan w ka fè ap fè bagay? M renmen fini pou mwen kòmanse. Sa ka rive san lanmou 20 minit. Apre lanmou di-j. Apre lanmou 20 minit. Ok, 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 ok. Moun k ap di ouvri kamera yo, nou vini twò ta. E, ban m di w, ou gen mennaj? Mwen pa gen pou le moman. Nan moman la, e, nan moman la m ap pale avè w la la, kisa k ka fè yon nèg kraze w cheri? Kraze, ah, mwen menm m pa twò sou sa. Sa k pase, sa k pase? M pa prese, paske m apèn sot nan yon relasyon, m pa prese. Cheri, m pa pale w de relasyon non, m ap pale w de kraze. Depi kilè kraze te konn gen rapò a relasyon? Ebyen ok, m pa kraze, m pa bezwen kraze. Kraze pa gen okenn, ban m di w, kraze pa gen okenn rapò ansanm avèk relasyon non, e de bagay diferan. Gen kraze, gen relasyon. On sèl jan pou m ta kraze la sèlman. Si m ta jwenn on ti mennaj m renmen ki nan sans mwen, on ti nèg ki pwòp, on ti gason nwa. Ok. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Èske w ka bay tout detay tankou gason an ta sipoze genyen? Petèt m te ka fè on blòdè, fè on ti pale avè w aswè a. On nèg nwa, on nèg nwa, m pa renmen gwo gason. Ok, talè, talè cheri, talè cheri. N ap fè bagay yo grenn pa grenn. Mezanmi, tout nèg wouj yo, kòmanse sou mwen menm, mete nou bò isit. Mete nou sou bò isit. Tout nèg nwa, tout nèg nwa yo mete nou sou bò isit, mete nou sèl bò pou m ka wè nou. Ann fè de liy mezanmi. N ap fè yon liy nèg wouj, n ap fè yon liy nèg nwa. So nèg nwa yo mete nou yon lòt bò. Wi cheri, aprè sa kisa w renmen ankò? Mwen renmen nèg ki gen cheve. Ok, ok, ok. Tout nèg ki gen tèt kale wòz yo, nèg cheve yo pa gen cheve menm mete nou bò isit. Anmède lemond. Mete nou bò isit, nèg ki dread, nèg ki gen koup, nèg ki fè sesi, de dwèt, mete nou bò isit, mete nou bò isit. Detanzantan n ap plen liy nan pou ou cheri. Ok. Kisa ankò? M renmen nèg ki poze tou, m renmen nèg ki vrèman saj. Ok, ok. Nèg ki maledve yo, nèg ki anlè yo, fout nou bò isit silvouplè, fout nou bò isit. Epi nèg ki saj yo, mete nou bò isit. Cheri, m pral fè yon bèl liy nèg pou ou la, byen, byen, byen ranje. Pou bagay yo fèt. Èske w konprann? Pou m fè kisa menm, silvouplè? Talè w pral konprann sa pou m fè kisa. Aprè kisa w ankò renmen? M pa renmen nèg kout non souple. M tou kout deja. Nèg wotè, nèg wotè bourèt yo, nèg wotè tanbou yo, nèg wotè malta yo, nèg wotè boutèy byè yo, mete nou bò isit. Depi wè m di nou bò isit, sa vle di nou pa ladann menm. Epi nèg ki gen bèl wotè yo, mete nou bò isit. Aprè kisa w renmen ankò cheri? Ok, m te di w m renmen nèg ki pwòp anpil. Paske, paske fò m fè ti bèf, fò m bo. Nèg ki santi kaka yo. Ay! Nèg ki santi fouksi yo, nèg ki santi kaka yo, nèg ki pap benyen yo, madam nan pa bezwen nou, fout nou arebò la, mete nou bò. nan bò sa silvouplè. Nèg ki pap benyen yo, nèg ki santi watè yo. Wow! Gen Yolopik, gen Aurore la k ap pede bay bèl ti kado la mezanmi, ki twazyèm moun k ap antre nan kous la? Yes, e nèg ki santi bon yo, nèg ki toujou ap benyen yo, nèg ki pwòp yo, mete nou bò isit. Se liy nan prèske fini. Aprè kisa ankò? Bon, mwen anyen ankò. Anyen ankò. Lòt yo a vin aprè si mwen menm. Si l ka pase pami lafoul. Ok, men ki jwèt nou pral fè la? M byen di wi, jwèt mezanmi. Paske lè m ap fè ti afè m bò isi an, m di m ap fè jwèt. Gen de moun ki pran l pou serye, gen de moun ki tou vin marye, ki tou mache a bag yo. Ok, ti vou, ti vou, ti vou k ap bay ti linèt, respè. So, m pral fè de twa moun pale ansanm avè w, ok? Men se de seri de nèg ki gen kritè, ki gen kritè sa w ap chache yo. Paske m gentan fè liy nan la pou ou, ok? Ok. Ban m refè rapèl la pou tout blòdè yo la nèt. Anvan n voye demand, mesye. Nou pral fè bagay la avèk prensip. Madam nan pa renmen nèg wouj. Li renmen nèg nwè. Nèg nwa. Li pa renmen nèg, li pa renmen. Kisa? M di yon bagay ki pa sa? M tande w di nwè. M tande w di nwè. Non. Nwa. M eskize. Ok, ok. Madam nan renmen nèg nwa. Li renmen nèg ki wo. Nèg ki santi bon, ki pa santi kaka. E kisa ankò? Li renmen nèg ki gen cheve, nèg ki santi bon. Ok. So, tout nèg ki konnen l gen kritè sa yo, voye demand, m ap pran nou. Men sanksyon m ap bay nèg ki pa gen kritè yo. M mande Bondye m mouri. Tonnè kraze m. Ou wè la, m pral, ou wè la, on nèg ou pa ka ouvri kamera w pa anmède m. Nenpòt moun lan la ki voye demand, m ta ouvri, m ta fè w ouvri kamera w. M wè w wouj, m ap tou blòk ou, ou pap tou wè, ou pap wè live la ankò. On nèg la ou ta voye demand m fè w ouvri kamera w, m wè w pa gen cheve, blòk. Sa vle di respekte prensip yo. Depi m sèmante, depi m sèmante m pa nan kaka mwen menm. Depi m sèmante m pa nan kaka. Ban m repete ankò pou nou, pou nou pa blòk. Mezanmi, on gason la ki konnen l nwa, ki konnen l wo, ki konnen l gen cheve, ki konnen l santi bon, voye demand. Men si w konnen ou pa gen youn nan kritè sa yo w ap voye demand la, menm fwa w ouvri kamera m wè kaka w ap fè, m ap bloke w. Ou p ap janm wè live lan la ankò. Ok, n ap pati pou, n ap pati pou Black Love. Agela, agela, agela. Poze la menn, poze la. Baz, m pa konn si m pral blòk ou, m pa konnen. Ouvri kamera pou nou baz, ouvri kamera pou nou. Ou alèz monchè. Oh, m panse ou pral di ou pa ka ouvri l wi, m manke blòk wi. Paske blòk mwen, blòk mwen on ti jan pre dwèt mwen aswè a. So, m ap bat, ou poko ouvri kamera non baz. E sa m ap fè la a? Depi kilè ouvri kamera te difisil konsa? Ok baz, ok. Ok baz, mete w nan, pa mete w, pa met kamera anfas limyè a. Sa vle di mete w, met vizaj ou kote limyè an ap sòti an. Pou fanm nan byen wè w baz. Alèz, alèz, ou bon la, ou bon la, pa bouje zanmi. Ok, e premye bagay w ap gen pou fè pou nou anvan m ba w pale avèk demwazèl lan, paske se odisyon k gen la, anvan m ba w pale avèk demwazèl lan, e madam pa di anyen anlè a non, met kamera yon kote pou n wè wotè a baz. Alè baz, banm pran kas, eskize m. Ok, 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 pran ton tan mon pote. Ok. Pran ton tan mon pote, avan m bloke w. Ou pa bezwen, ou pa bloke m. Ok, banm chache. Paske m gen gwo la. Yeah, yeah, yeah. Misye pral chache, misye pral chache kas timoun, epi misye pa mal. Ok, nou pral chache, nou pral, misye pral chache yon kas, epi n ap jije pou n di si misye gen wotè a pou l kontinye nan kous la. Epi n ap veye ki tenis ki pral met nan pye misye. Misye ka se mòd li met yon gwo bout tenis byen wo nan pye l la pou l bay wotè. Bay m gen tenis la baz. Sandal ki nan Ok, ok. Ah men ok baz. Nou pral verifye wotè a pou nou wè si. Yeah, verifye. Ou pa bezwen kite kamera bese nèt non. Wotè a nou bezwen verifye pou nou konn si w valab pou demwazèl la. Non men ok, ok. Bèl madam anlè ou la? Yeah, m la cheri. Ok. M pral fè w fè yon bagay pou mwen. Chak sa m di w, w ap di m èske l valide. Nan sans m di w la, m ap di w èske misye nwa, w ap di valide. Èske misye gen koulè, w ap di valide. Ou konprann? Si w wè l pa genyen l, w ap di non. Ou tande? Ok. Chache yon ti kote la mete telefòn sa. Kote ki bon. Tonton, se yon jwèt w ap fè, e pa moun yo pran bagay la. Mete telefòn sa. Se yon jwèt k ap fèt mezanmi, se enjoy nou vin enjoy, se plezi nou bay mezanmi. Ok, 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 ok. Pa okipe, pa okipe, pa gad kòmantè yo cheri. E bò isi an se n ap fè afè pa nou, nou fini cheri. Pa gad kòmantè yo. Nou bezwen gad wotè isi. Si w ap gad kòmantè cheri, ou fou nèt. Men mwen. Ok, e Widy, èske daprè ou misye gen wotè a? Yeah, li valide. Ok, èske misye gen koulè a? Valide. Èske misye gen cheve a? Èske kounye a, èske misye santi bon kounye a la ou te di w renmen nèg ki santi bon? Yo, èske w santi kaka? Baz, èske w santi kaka baz? Non baz, pase men w anba bra w menn pran sant li m wè si w ap fè reyaksyon a figi w. Depi w pa bouje konnen ou gen bon sant. Paske fanm nan renmen moun ki santi bon. Ann gade mwen. Ou di. Mòdòp. Ok, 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 ok. Ok, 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 baz, ou mèt al, ok, ok, ou valide pozisyon an, sa vle di ou ka pase. Kounye a la baz, mete w chita, mete w kote trankil menn pou w ka pale, pou n tande w byen, sispann bouje. Ok, mete w nòmal menn epi, e di moun sa fon ti bese volim bagay li a. Jis antre Ok baz. Antre anndan. Twòp bri, twòp bri, twòp bri. Di moun k ap pase la la antre anndan. Ya, yon ti pitit mwen. Ah, ok, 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 ok. Ya. Ok, mezanmi, baz, ou pral gen 5 minit pou pale a fanm nan. Ok? Ou pral gen 5 minit pou pale a fanm nan, pou fè konesans avè l, fè ti koze ansanm avè l, eseye sedwi fanm nan. Epi fanm nan ap konnen si l ap follow back, ou konnen pou follow back, ou ka ekri l an prive. Met kamera cheri. Li te gentan met kamera deja cheri. Li pa mete l ankò. Li te gentan met kamera wi baz. Paske l toutouni. Genlè m ap santi m alèz fò m kap gade w. A m renmen lè m ap pale a moun nan m gade l nan zye pou l ap gade m. Sa w di menm, sa w di menm Predi? Ti jès li gen dwa fè la m pa wè. Tonton fòk di se pa yon live selibatè, donk se jis pale moun nan ap pale. Yeah nou konnen cheri ou pa bezwen pè nou konnen m te gentan baw presizyon deja se pa marye l vin marye a tout moun enjoy yo vin enjoy la. Ok bon m oblije met kamera ankò la wa fèm retounen met rad sou mwen wi jezi. Fon ti met kamera cheri fon ti met kamera menm ke w pa kite l ouvri kite misye wè a kiyès lap pale a. Mezanmi tapote mezanmi m pa renmen lè nou lè nou kòmanse tapote epi n kanpe nap nap griyen dan nou sèlman ann fè live lan bèl ann fè live lan bèl timoun ann fè live lan bèl ok e men madam nan men madam nan baz. Bèl madam. Widy kòman w ye? M anfòm e ou menm? Byen. Ok Widy non pa m e Jerry tande. Ok non pa m se. M ka wè non wè e pa sa. Ane. Repiblik Dominiken ou menm? Bro, kèt, e pawòl la ap sòti anvan anvan pou bat bouch ou menn. Fon ti fèmen kamera menn. Eseye pale tankou pandan kamera w fèmen pou mwen baz. Paske l twouble nou menn. Adolesan, adolesan, zanmi m, zanmi m, zanmi m. Yeah, eseye pale avèk son. Kite kamera fèmen baz. Eseye pale avèk demwazèl la konsa. Paske tankou pawòl yo sòti anvan menn. m fèmen, pa mikwo a, bro. Ok, ok, pale a madam nan, eseye pale a madam nan konsa m wè. Ou wè l fèmen? Se pa, non, li pa fèmen, bro. Ban m ede w. An mwen pa vle ba non. Yeah, kite l konsa, li bon, li bon, li bon, li bon. Ya. Ou tande byen kounya? Ou mèt pale. Ok. Ou tande m? Baz, m tande w byen, ou ka kòmanse pale a fanm nan, baz. Ou wè bagay pa m nan k ap bay pwoblèm wi la. Ah, anben baz, anben baz. M pa tande m non. M ap oblije mete w atè, m ap oblije mete w atè. Yolo pik. Respè. M ap oblije mete w atè baz, ou konprann nou kanpe live lan la. Ok. E mezanmi, anvan m pran lòt moun, ban m kontinye poze madam nan kesyon e pou nou kontinye ansanm avèk Vayou la paske m wè nou poko ka pale byen. Pretty ou la cheri? Yeah, m la bro. Ok, fò ti met kame, menm di kame, fò ti avanse telefòn nan pi pre bouch li tankou pou nou tande vwa a byen. Yeah, w ap tande m wi. Ok, n ap kontinye ansanm ak kesyon. Mesye, talè m ap ban nou pale. Talè m ap ban nou pale, mesye, fon ti tann, m ap jere nou talè, mesye. Ok, so timoun, ann tapote, ann voye kado, ann tapote, ann voye kado, epi pou live lan bèl, pou live lan nice. Chak grenn moun k ap voye kado, mèsi anpil pou nou. Chak grenn moun k ap pataje, chak grenn moun k ap tapote. Ban m koze. Tivou, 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 tivou. Ok, e ann kontinye avèk sa n t ap di talè yo. A kapòt oubyen san kapòt? Les deux. Sa pral depan. Kilè w itilize kapòt? Lè m poko fin kwè nan moun nan. Lè w poko fin kwè nan moun nan? Yeah. Aprè sa otomatikman ou kwè nan, otomatikman ou kwè nan nèg la w ap kwen avè l san kapòt. Yeah, nèg pa m, nèg pa m. Men cheri, ki nèg paw pou l ta ye wi? E nèg moun yo ou te vle l ye? Ah men li ka nèg moun yo paske kounya.